di nou menm mesye ki sou TikTok, medam yo ki sou TikTok, se yon bagay pou nou veye byen. Anpil bagay n ap wè sou TikTok, Facebook, Instagram. Chak tan pou wè medam yo, mesye yo lè y ap poste, sitou kòp yo, koup yo, moun k ap viv ansanm yo. Lè nou wè y ap poste yo konsa, gon repetisyon yo fè. Men sa pa vle di m di yo p ap viv byen lakay yo non. Gen anpil pousantaj k ap viv byen. Men konnen nan yon relasyon pa janm pa gen pwoblèm. Lang a dan pa janm pa mòde. Sispann di, sispann avèk afè. Oh, m ta renmen relasyon menm jan avèk entèl, madanm entèl, mesye entèl, gade kòman y ap viv. Epi relasyon pa m nan pa ka konsa. Non. Non. Pa janm kopye, pa janm gade sou sa moun nan ap fè, sa moun nan genyen. Paske pifò sa w wè yo fè, yo mete sou rezo yo, yo fè yon sòt de repetisyon avèk yo. Ou wè moun nan damou, li damou, moun nan damou, li bagay, non. Pa pran relasyon pou l ap kraze l, pou jete l nan dlo. Poutèt ou wè yon lòt relasyon, ou wè moun nan fè yon videyo, l mete sou TikTok, sou Facebook oubyen Instagram, k ap byen mennen. Non. Non. E pou gon relasyon tou, pou relasyon byen mache, se ou k pou jere relasyon. Ou k pou jere mari w, jere madanm ou. Pou gon bèl relasyon si w bezwen l, ok? Afè bagay sa sispann li. Stop it. Mwen di yo madanm entèl, mesye entèl, gade kòman y ap byen viv sou TikTok la, gade kòman y ap byen viv sou Instagram, gade kòman y ap byen viv sou Facebook. Gade kòman y ap byen viv sou Facebook. Epi kounye la mwen menm m pa ka byen viv. Men sa m di w la, non. Pa janm mete, pa janm mete sa nan tèt ou. Pa janm mete sa nan tèt ou. Pa janm mete l nan tèt ou. Konnen pou gon relasyon, pou relasyon byen mache, se ou ki pou fè l. Se ou ki pou jere mari w, se ou ki pou jere madanm ou, ok? So retire sa nan tèt nou. Pa janm gade sou ou. Tankou ou menm ou gen relasyon pa w la, pa pran ti mari w, pral jete ti mari w pou di yo ti mari w pa menm jan avèk mari entèl la. Pa pran ti madanm ou pral jete ti madanm ou di ti madanm ou, oh ti madanm, non ti madanm mwen pa menm jan, li pa menm jan avèk madanm entèl, blablabla. Non. Pa janm kopye sou yon lòt relasyon ou menm pou fè relasyon mache. Ok? Ou bezwen nèg ou yon jan, si w vle ou ka fè l jan ou vle l la. Ou bezwen madanm ou, ou bezwen fanm ou yon jan, si w vle tou ou ka fè l jan ou vle l la, ok? Aprann sa jodi an. Se pa tout relasyon nou wè ki sou rezo, epi pou nou panse, epi pou nou panse relasyon sa ap pi byen mache ke pa nou an pase sa. Ok? Aprann sa jodi an. Aprann sa. Paske pa lang a pa janm pa monte. Pa janm pa gen yon relasyon pa gen pwoblèm. Men fò nou konn kòman pou nou jere pwoblèm nou, pou nou jere afè nou. Epi fè relasyon mache byen, renmen madanm ou, renmen mari w. Ok?